Deblozay pete, Guy Philippe fè gwo deklarasyon madam mesye, nou pral tande koze. Mwen pral pèmèt ou tande Guy Philippe ki t ap pale nan mikwo laprès, ki t ap avili depatcha konsèy prezidansyèl la. Li fè konnen mesye sa yo pa vin regle anyen pou peyi a, se yon pakèt pale anpil mete la, li menm li pral vwayaje pou l al chache èd pou peyi Dayiti. Li menm di l ap mete kalandriye deyò pou mach yo kontinye, pou yo kontinye foule beton. Antouka, koze yo ta sanble pi konplike ke jan nou te konprann lan. Li menm fè konnen paspò l deja prè, paspò l deja nan men l pou l vwayaje. Gen anpil moun ki pa vle l ale paske yo di yo ka touye l, yo ka fè avyon l monte an eksploze, yo ka ba l pwazon, men Guy Philippe bò kote pa l, li fè konnen pa gen risk li p ap pran depi se pou devlopman peyi Dayiti. Antouka, koze yo anpil, nou pral pèmèt ou tande Guy Philippe ki t ap pale nan mikwo laprès. Yon lòt bò, gen fanmi Mechanste ki fè gwo deklarasyon ki dedouble frè Mechanste an ki se Steven post yè sou IG li, ebyen foto mesye ki te òganize vwayaj lan. Nan pwòp ankèt mesye sa, li dekouvri kiyès ki te òganize vwayaj lan, kiyès ki travay de konsè avèk yo e kiyès ki te resevwa lajan e ke Mechanste li menm li te ye an. De menm pou mennaj Mechanste an ki bay lis non moun ki te nan òganizasyon vwayaj sila. Antouka medam mesye, koze yo anpil, nou pral pèmèt ou dekouvri vizaj mesye sa. Madanm Mechanste bò kote pa l, puiske nou konnen Mechanste li menm li marye, li gen pitit, men li pa rete ansanm avèk madanm li, byen ke yo poko divòse. Ebyen, madanm lan te pwofite pandan disparisyon Mechanste an pou li te rann li nan Bahamas pou l te al konn kisa ki pase vrèman. Malerezman, li pa t abouti a okenn rezilta paske li pa t jwenn tras Mechanste. Malgre sa, ankèt yo toujou kontinye, n ap pote plis detay pou ou nan devlopman videyo an. Rete la, koze yo anpil, nou pral tande. Bonjour, bonsoir la société. Si ou renmen travay lan, w ap like, pataje, abone, konsa w ap ankouraje m e w ap pèmèt platfòm Ann Koze avanse. Anplis, w ap toujou ajou ak tout aktyalite k ap domine nan kominote ayisyèn nan. Jan mwen te di w lan, mwen pral pèmèt ou tande Guy Philippe ki t ap depatcha, ki t ap avili mesye konsèy prezidansyèl yo. Li menm rive pi lwen pou l fè konnen mesye sa yo ap fè tout sa k depann de yo pou yo pa òganize eleksyon. Paske yo panse si yo òganize eleksyon an, yo p ap gen eleksyon. Anplis, yo pa vle kite pouvwa. Antouka, medam, mesye, koze yo anpil, nou pral tande Guy Philippe ki t ap pale nan mikwo laprès ansanm avè m. Gran Gwav, ou pran Bèlans nan Sidès, ou pran Gonayiv, men gon seri de vil, moun yo rete amòf. Se kòmsi tout bagay anfòm pou yo. Depi yo leve, e jèn gason an Ayiti, depi l leve l jwenn yon ti wonm plat, li jwenn yon byè, li anfòm. Pwoblèm li prale lè efè ti wonm nan fini nan tèt li, li pral chèche yon lòt patou. Depi l jwenn kèlke megabayt la pou l fè TikTok, li fini. Wi, depi l gen ti. Se peyi tout moun. Non. Se pou jenès la konprann li gen responsabilite l jodi a la. Fòk nou pran responsabilite nou. Nèg ki di se jèn yo ye yo. Menm jan men jenès Bangladesh la sot fè l, jenès Sri Lanka a fè l, fòk jenès ayisyèn nan fè l, fòk nou trase yon egzanp. Tande, nou tande tout ka de koripsyon ki gen nan peyi a. Kisa yon premye minis avèk yon seri de konseye ap fèt a 2 zè, 3 zè di maten, gen biwo yo, yo pa al nan biwo yo, antre yo, y ap bwè tafya, y ap vann peyi a jiskaske yo batay, youn manke touye lòt. Kisa, kisa, kiyès ki mandate 3 konseye pou al pale ak yon direktè de bank e pa menm nan biwo yo? Kiyès ki ba yo manda sa a? Pou yo t al nan chanm dotèl, pou y al nan konfyolo? Epi yo gen endesans pou y ap vin di w ba yo prèv, prèv kisa? Prèv kisa? Nou pa ta bezwen pale de prèv. Nan bagay koripsyon sa, ki bagay prèv y ap di a? Epi gen de bagay ki tonbe sou do de moun k ap dirije yon peyi, se pou moun nan demisyone. Gen ladesans pou nou di mesye nou pa kab, nou demisyone, nou pa gen kilti sa menm. Prezidan Trump. Moun k ap dirije nou pa gen kilti sa menm. La femme de César. Yo tire sou Trump, yo tire sou Trump. Nou pa wè dam Secret Service la, li demisyone. Wè, wè. Gen tout gwo ka koripsyon sa nan konsèy la, e pou konsèy la an blòk demisyone, bay peyi a yon chans. Men si w konn kisa y ap fè la, y ap pran pòz y ap batay yo ansanm, manti. Se eleksyon yo pa vle fè. Yo pa sou fè eleksyon. Eleksyon yo pa vle fè? Non, yo pa fè eleksyon. Ah bon? A m ba w garanti sa yo p ap fè eleksyon. Vous suivez Ret 14 mwa, swadizan pou ta gen eleksyon. Ki baz, ki sa yo fèt pou ta gen eleksyon? Ki pwojè yo, ki plan yo? Se batay antre yo, pran pòz ke blan kanpe dèyè do yo, donk pa gen moun ki kab mete yo atè. Èske w panse se de manyè voulu oubyen se planifye menm pou yo pa fè eleksyon an? Se plan, se plan makyavelik, se plan makyavelik blan avèk tout konplis anndan k ap vann Ayiti, k ap kraze Ayiti. W ap wè ke lè manda CP a prèske fini, swadizan an 2026 la fevriye, ke w pral rete sèlman avèk Garry Conille, ki li menm pral fè yon lòt tranzisyon, tankou Ariel Henry, pou kontinye. Se yon plan. Se yon plan pou kraze, pou piye peyi a, pou redwi peyi a, e mete peyi a ajenou. Kisa selon ou senatè ki fè menm yo pa vle rantre nan kesyon eleksyon an ditou? Si c'est un plan, sa w ap eksplike la. Padon? Kisa ki eksplike ke yo pa vle fè wout eleksyon an? Paske yo poko kontwole moun ki pi popilè an Ayiti yo. Yo pa vle ke pouvwa a tonbe nan men moun ke yo pa kontwole. Blan si gon pè ble se sa. Paske si gon moun ki renmen Ayiti vre, ki rive prezidan, ki rive nan tèt peyi a, yo pral oblije bay yon seri de eksplikasyon. Pa egzanp, depi sou lè yo t ap vòlè 7 ti avyon lame Dayiti, kraze enstitisyon peyi a, kraze peyi a, asasinen prezidan Jovenel Moïse nan figi tout moun la, yo pral oblije bay eksplikasyon sou bagay y ap piye. Donk, toutotan yo poko gen kontwòl moun ki pi popilè. Nèg yo ap piye tè nou nan zòn Twitye, bò kote ki te gen antèn tele nasyonal yo. Se pa moun ki di m, se mwen ki wè yo avèk zye m wi. E m fè rapò sou li lè m te kòmandan polis. Donk nèg yo, tout piyaj y ap fè depi konbyen tan sa, e piyaj, poukisa w panse lè yo pran 2 nèg ame pa egzanp, yo voye l anba lavil la epi nèg yo, ou pa konn poukisa y ap boule kay? Sa vle di y ap asire ke moun pa ka tounen nan zòn sa yo. Yo gon plan. Nou pa konprann, nou panse se fou yo fou. Non, yo gon plan. Mèt yo. Paske ensekirite a gen mèt an Ayiti. Ensekirite a se pa yon ensekirite konsa li ye. Ensekirite a gen mèt. Lè l vle monte volim nan, li monte volim nan. Lè l vle desann volim nan, li desann volim nan. Men ensekirite a gen mèt. Donk toutotan senatè yo poko, pou m retounen sou sa w sot di a la, gen kontwòl moun ki pi popilè nan peyi a, nou fenk kare nan pwoblèm. Nou poko nan kesyon eleksyon an ditou, yo p ap kreye kondisyon pou sa. Jiskaske yo asire yo moun ki popilè yo, se yo ki gen kontwòl yo. Yo pa kab aksepte, toutotan yo poko asasinen, eliminen, wè yon jan redui enfliyans moun ki pi popilè nan peyi yo, yo p ap pran chans fè eleksyon la, yo pa vle pèdi kontwòl peyi a. Se sa yo fè nan tout peyi. Poukisa w panse yo te depatcha Repiblik Kongo konsa? Se pou menm rezon yo. Donk se nou menm Ayisyen ki pou pran responsablite n jodi a la pou n di nou p ap tolere pou bagay sa al pi lwen. Fòk nou kanpe, fòk nou mobilize, fòk nou mete yo deyò. E fòk nou vrèman mete yo deyò e fòk Pòtoprens kanpe. Anyen p ap kab fèt si Pòtoprens pa kanpe. Fòk Pòtoprens kanpe. Malgre sakrifis Okay sot fè, malgre sakrifis Tigwav sot fè, Wanament fè, malgre sakrifis Bèlans, malgre sakrifis Gran Gwav, Jeremi, tout kote sa te leve kanpe a. Men Pòtoprens ki gwo towo a l kanpe. Li pa fè anyen. Men fòk Pòtoprens di yon mo. Alò, la senatè gen anpil moun ki gen dezakò sa avèk ou sou pwen sa wi. E n ap pale leve kanpe a, nou toujou konprann ke fòk gen yon lidè ki fè moun yo leve kanpe a. Donk moun yo pou kont yo leve kanpe a, èske sa, gon moun ki ta dwe nan tèt yo, k ap mennen yo, k ap lid yo? Telfò, Telfò, an nou pale seryezman. Ann ale. San fos modesti. Tout moun konnen ke mouvman k fèt la se mwen menm avèk alye m yo k fè l. Absoliman. Tout moun konnen se nou ki te kanpe k di pèp nou men yon liy ann swiv li. Donk yo te swiv nou paske pèp la fè n konfyans. E jodi a ankò m di pèp la m bezwen apui Pòtoprens. Peyi a bezwen apui Pòtoprens. Peyi a bezwen jenès la. E tout nèg k ap vin di wi yo renmen Ayiti, pwouve l. Kite pèp la pran lari. Kite pèp la sòti. Donk se di w ap di la maten an ou pare ankò yon fwa pou nou avanse jan n kontinye, jan n te kòmanse a pou n kontinye avanse nan menm lojik la. Pou tout vil leve kanpe menm jan jan w te fè l avan. Nou pa ka kanpe, si n kanpe sistèm nan ap rejenere tèt li, l ap repran kontwòl peyi a. Nou pa ka kanpe, fòk mobilizasyon rekòmanse, paske fòk nou frennen deriv sa a kounye a la. Ou wè konbyen kòb, bon, ou wè nèg la ak BNC li mande 100 milyon. Kounye a ou konn sa li mande nèg li pral met direktè dwàn Pòtoprens? Oubyen dwàn Okap, oubyen dwàn Miragwàn. Ou wè ki dezòd k ap fèt kòb ki pou ta fè lopital, pou ta fè lekòl. Kounye a nèg yo, yo 9, yo pral monte yon KEP, yo chak di fòk yo gen yon moun anndan KEP. Ki eleksyon yo ta pral fè la? Pike kole? Eleksyon pike kole a yo pè fè l paske yo pa gen moun dèyè yo. Yo pa gen moun. Donk si nou menm kòm, si nou menm kòm pèp nou pa frennen nèg yo, n ap tann 1 an edmi, 2 zan, epi lè sa a ankò nou pral retounen nan yon lòt mouvman. Senatè. Non, fòk nou kanpe nèg yo. Avèk ekip ou, avèk ekip ou, avèk alye ou, èske ou deja gon gon kalandriye de mobilizasyon, paske pou moun yo leve kanpe a, omwen fòk gon siyal ki bay. E èske sa deja prepare? Nou fè plizyè rankont sou sa e demen gon rankont, dènye rankont ki fèt demen e madi gon dènye rankont ki pou fèt ant e divè responsab. La m ap kab pale w de yon kalandriye. Alò la senatè, ban m eseye ajoute a kesyon Vlada, èske n ka espere senatè Guy Philippe, menm jan l te fè l o kòmansman, ki t ap fè yon pelerinaj nan plizyè grand vil yo, jistavan menm ke l te rive nan kesyon Pòtoprens lan, èske n ka espere yon senatè Guy Philippe sou menm lanse sa a, k ap al, nou pral kòmanse wè l nan plizyè grand vil nan peyi a? Pou chofe jenès la, pou chofe moun yo. Non sèlman m ap vire tout peyi a, non sèlman m gen m al nan sidès, nan lòt kote m potko ale, m gen m al wè moun yo, m al pale avè yo nan lòt depatman, men osi m pral vwayaje tou. M pral aletranje, m pral aleksteryè pou m jwenn vrè zanmi Ayiti ki pou ede n. Fò n al chèche zanmi vrèman vre k anvi ede n. Paske zanmi sa yo, yo tounen yon zo pwason nan kou n. Zanmi sa k di se zanmi nou yo a, fò n retire yo. Nou bezwen èd. Donk wi, m pral, non sèlman m ap vire peyi a, m gen pou m vwayaje tou, pou m al mande èd. Donk trè byento w ap, bon, non sèlman w ap nan peyi, w ap gen pou fon rive, bon, nou pa, èske n ka di Larisi? M pa di, m p ap di m pral nan gwo peyi, m di m pral retounen nan sous mwen. M pral ann Afrik, m pral retounen nan sous mwen, m pral retounen nan peyi k swadizan, k swadizan k pa t vle wè n yo, men ki se vrè frè n yo. M pral pale avè yo, eksplike pwoblèm nou yo, di yo men kisa n genyen, pou n montre ke n bezwen èd yo. Èd la pa sèlman èd lajan non. Nou bezwen èd pou yo akonpanye n, pou yo ede n, pou yo rekonèt ke Ayiti. Ou gen pou rankontre Traoré. Bon, si w pral an Afrik. M pa pral di ki moun mwen bagay, men m ap di w m deja gen yon envitasyon ofisyèl, m poko ap di l piske ekip kominikasyon m poko di l. Mwen deja gen yon envitasyon ofisyèl, m deja gen paspò m nan men m, m ap vwayaje, m prale, m al mande èd. Paske Ayiti, zanmi sa yo, yo pa bon, e pou n chanje yo. Chanje zanmi yo. Ipokrit. Se pou n chanje zanmi sa yo. Bon, se lè w nan malè pou w konn si w gen bon zanmi. Se sa w souvan di nou. Sa yo pa, bon, ann antann nou. Moun yo gen tout kòb ki gen nan lemonn. Chen yo viv tankou prezidan ann Ayiti. Ou panse si yo te vle ede n, yo pa t ap ede n? Si yo te vle ret, ki pwoblèm Ayiti gen? Yon ti il tou piti konsa. Si moun yo te vle ban nou yon ti kout men pou n ta fè sèlman devlòpman touristik nou vin yon reyalite, fè kèlke kilomèt de wout pou nou, sispann piye ti bagay nou, mete yon fren a koripsyon, ou panse yo pa ta kab fè l? Yo pa vle. Ebyen madam mesye ou sot tande Guy Philippe ki tap pale de plan li genyen pou peyi Dayiti, de strateji li menm li pral antame pou l retire sitiyasyon peyi an nan sa l ye jounen jodi an. Byen ke nou konnen politisyen an Ayiti, lè ke yo poko rantre nan pouvwa, yo poko rantre nan palman, se toujou bèl diskou, se toujou bèl pwomès. Men lè yo rive nan pouvwa, yo toujou fè le kontrè de sa yo menm yo te pwomèt. Nou kapab remake Guy Philippe li menm li ap goumen lontan, li gen yon vizyon pou peyi Dayiti. Nou pa konnen èske lè li rive, lè li atenn a objektif sa a, èske li menm li pral kenbe pwomès li. Donk, si nou kapab revize istwa nou, nou kapab remake batay Desalin li menm li t ap mennen, sakrifis zansèt nou yo te fè pou nou te vin lib, pou li te retire nou nan esklavaj. E se pa jounen jodi an, se depi byen lontan, se depi nan endepandans peyi an, Ayiti li menm l ap soufri. Guy Philippe di sa, Guy Philippe di se pa sèl li menm ki pou chanje peyi an, se tout Ayisyen, se tout dyaspora ki pou mete men nan pat lan, ki pou mete e tèt yo ansanm pou yo fè yon seri de bagay pou rann peyi an li menm li vin lib yon dezyèm fwa, blan pap vin fè l pou ou, blan li menm se e enterè pa l li vin chache, se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm pou nou di non, nou pa vle peyi an viv konsa, e nou pa vle e tout dezas sa yo, nou kapab, si tout Ayisyen mete men ansanm nou ka fè yon bèl peyi. Si nou tout Ayisyen nou mete tèt ansanm, nou pran konsyans de eta peyi an ye jounen jodi an, nou mete tèt ansanm pou nou retabli peyi an, jèn nou yo, yo pa bezwen al nan lòt peyi ankò pou yo di se kounye a yo kòmanse viv, jèn yo pa bezwen pran e pase anba fil, Jèn yo p ap bezwen riske vi yo pou yo rantre nan lòt peyi ilegalman. Donk, li lè li tan nou menm Ayisyen pou nou pran konsyans, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou chanje peyi an, pou nou mete peyi an menm kote avèk lòt peyi ki devlope yo. Paske pa bliye, nou te okipe anpil lòt peyi. Anpil peyi ke nou te okipe, jounen jodi an, se yo k ap pote ti bagay ban nou. Se yo k ap pote, e le pli souvan, sa yo pote ban nou an, yo pa menm bon. Donk, se nou menm ki pou di non, non, non avèk tout sa k ap fèt pou nou chanje peyi an. Jan nou te di w lan, nou pral ba w tout detay konsènan disparisyon Mechanste an. Byen ke nou pa gen son, nou pa gen videyo, men nou kapab fè w viv tout pòs frè li ansanm avèk tout mennaj li te fè sou IG yo, daprè ankèt yo te mennen konsènan disparisyon sila. Screenshot sa se mennaj Mechanste ki te pòs li sou IG li. Anfèt, moun ki te responsab pou aranje koze vwayaj lan, ki pou fè tout aranjman yo, nimewo telefòn li se 2 42 475 23 06. Li pa mansyone non l e lòt moun ki te la ankò, ki se Peter, ki se responsab pou pran lajan nan men moun ki gen pou vwayaje, e se li ki te pran lajan nan men Mechanste. Se Eliver Petit-Coeur alyas Pic. Sa se toujou nan screenshot lan jan n ap gade l lan. Epi moun ki travay de konsè avèk Aly ki se pwopriyetè bato an ke m pral pèmèt ou wè talè konsa paske frè Mechanste an ki te poste l moun ki travay ansanm avèk li ki se Willy telefòn li se 44 12 36 65 pwobableman moun sa se yon moun k ap viv an Ayiti. E moun ki responsab pou resevwa moun yo, paske moun ki vwayaje ansanm avèk yo an, se pa li menm ki livre yo. Gen yon moun ki rete la, lè w rive nan pò w lan, ki pou mennen w ale, fè trajè ansanm avèk ou. Ebyen, moun sa se Lubin. E moun ki te resevwa lajan an se Sandy Corneille. Enfòmasyon pou w kontakte vwayaj lan. Antouka, sa se youn nan gwo tèt yo e nou konnen gwo tèt yo toujou difisil pou jwenn yo. Nou pa konnen egzakteman ki wòl Sandy li menm li te jwe, men ta sanble se tout lajan, se lè tout lajan fin kont, li menm li resevwa lajan pou li pote bay pwopriyetè lan. Antouka medam mesye, se konsa. Nou pral fè w wè screenshot frè Mechanste a, Steven, kote ke li poste, li fè konnen Aly konnen kote bato an ye, li konnen ki kote Mechanste ye, li dwe fè tout sa k depann de li pou li jwenn Mechanste. Men, sa se screenshot lan frè Mechanste a, Steven, te poste pou li montre pwopriyetè bato an e mennaj Mechanste a li menm li te poste Aly ak tout pitit li. Bon nou kapab di timoun yo, yo inosan. Lè paran yo fè yon koze, paran yo ka koz yon mal, timoun yo pa oblije viktim de sa paran yo, yo menm yo fè. Antouka medam mesye, koze yo anpil, afè mechanste sa plis pase yon mwa depi ke fanmi li, zanmi li ap chache l, yo pa konn kote li fè. Antouka madam mesye koze yo konplike afè mechanste sa ki gen plis pase yon mwa depi fanmil zanmil paka gen kontwòl li ebyen nou vin remake koze sa li yon jan flou paske yo jiskaprezan yo pa janm ko ka dekouvri okenn kò sanvi e pa bliye gen yon enfòmasyon ki tap sikile su entènèt lan kote moun ki responsab pou gade eske lanmè a li menm li bon pou vwayaj fèt ebyen moun sa li te di nan jou sa m sonje se 4 jiyè li te di lanmè an li bon vwayaj ka fèt men li pa kwè jan bato sa ye la e lap rive a destinasyon ebyen ayisyen se yon nasyon ki tèlman renmen lajan ki pa pran lavi moun pou anyen ebyen yo te ale malerezman jiskaprezan nou poko janm ka gen kontwòl mechanste. Mèsi a ou menm ki te rete jiska la fen videyo an. Si ou renmen l, pataje l, abone, kòmante, like, konsa wap ankouraje m e wap pèmèt platfòm Ann Koze avanse.